Hey guys, medam se mesye, m vin avèk yon ti enfòmasyon pou nou tou piti. Dèfwa, lè n ap gade jan mond la pyeje, se je k gad kò. Paske nou menm nou pa gen kòb. Paske Brezil, tout lòt peyi yo, yo pa ka jwenn sèkèy yo antere moun. Se nan bwat katon yo antere moun. Men nou di Bondye mèsi, nou menm nou la n ap viv. Amen. Sa n ap gade a la, mwen menm ki fè l. Mwen menm ki fè l. Ayiti, yon moun ap achte yon mask, yon mas 75 goud oubyen 50 goud. Ou gen dwa al nan mache a, ou achte 3 pè chosèt, epi ou vini lakay ou, epi ou chita ou travay tou, wè li, men ni. Epi nou fè mas tou wi, wè li. Sa se mas nou fè. Nou menm ki fè l, men ni. Ou ka fè l tou. Li pa anyen. M pral moutre nou. Premyèman, men sa w ap gen bezwen. W ap pran yon chosèt. W ap pran yon chosèt. Epi w ap annik vin la. Ou koupe l. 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 Ou koupe l la. Epi ou jete sa. Wè li? N ap travay la wi. Nou vin la ankò. Nou vin la ankò. Nou koupe l. Nou koupe l. W ap gade la byen. Swiv byen avèk mwen wi. E pa moun k ap di nou. Swiv byen. Tout moun ka gen yon sizo lakay li. Swiv byen. M jete sa ankò. Men li. Wè li? Epi lè m fini m antre la. M antre la. Swiv byen mesye medam. Frè m sè m yo. M antre la. Lè m fin antre, epi m fin koupe l. Epi m gen sa a. Men li. Nòmal, ou mete l anndan vizaj ou. Epi lè w vini, kisa w fè? Ou chwazi ou fè l konsa, ou pran 2 pwent sa a. Lè w fin ou pran 2 pwent sa a, ou ka eseye retire ti pwent sa a. La. Epi lè w fini, n ap travay la wi. Ou vin la. Ou chwazi fè sa konsa. Ou chwazi fè sa konsa. Ou chwazi fè sa konsa. La. Epi ou vini ou pran lòt la ankò. Frè m sè m yo. Pou Ayisyen menm m ap fè sa a la. Epi ou vin la ankò koupe ti pwent sa. Epi ou vin la. Mezanmi sa a bèl. Sa a fre. Wouuuu. Kote n ap gen kòb pou n achte mas tout jounen? Baw! Men, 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 men ni, men ni papa. Men ni wi. Men ni. E m deja maske. M deja maske pou nenpòt kote m prale. Men ni. M deja maske pou nenpòt kote m prale. Wè li? Byen chèlbè, byen cute, byen cute, epi se sa wi. Men konpa a. Pa gen pale anpil, w ap soti e ou rale l ou bagay li. E lè w fini, li sal, annik pran l, ou lave l, epi w tann li. Ou konprann? Ou lave l, ou tann li. Ou menm ki gen timoun lakay ou al nan mache a, ou achte 9 pè chosèt, si w gen, ou fè 2 bay chak timoun ou, epi w alèz. Men olye w al achte yon bagay pou 50 goud, ou fin mete l li pa bon, men ni, men orijinal la, men orijinal la. Lè sa se ou k fè afè w. Ou pa achte bagay ki enfekte, ki pral ba w maladi. Ret branche. Si w renmen l, m pral lage l pou ou. Kite yon kòmantè oubyen yon like, abòne, pataje l avèk yon lòt zanmi w pou l wè tou. Epi, rete la, m ap vin yon lòt pou ou ankò.